lari, ou nan yon lari, ou se atis, pa gen okenn moun ki vin si w pou, ah, atis la, ban m fè yon foto avèk ou, yo konble w pou kamera ap sou ou. Yon peyi kòmsi moun yo pa gen okenn ankadreman, gade y ap pase la. Poukisa m pa kanpe moto a n fè yon foto? Sa pase sou machin, yon kiyès m ye, m se yon atis m ye. Lòt bò, lòt bò, lè yo wè Chris Brown, sa yo fè, moun yo ap kouri. Lapolis ap kenbe yo. Kanpe, nou pa fè foto? Yo di, men, kot, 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 ki stil moun sa? Wè moun, pèp la pa fòme pou yo resevwa atis. Nou pa gen fòmasyon atistik. Se yon atis m ye, gade, pou granmesi m met chemiz sa, pou granmesi m abiye konsa m pran lari, jiska prezan pa gen okenn moun ki mande w fè foto, ou pral wè de gwo sa yo sou moto a la, ou pral wè bagay. Wè, yo pase kòmsi menm sal yo pa sal yo. Kiyès m ye, m se yon atis. Lòt peyi, m pral Etazini pito, m pral nan lòt peyi kòmsi pou yo ban m valè menm jan avèk Chris Brown. Lè Chris Brown pran lari, ou wè moun ap kriye, y ap boule kò atè. Ou konn nan mitan, men, wè, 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 di kote, gad mesye sa nan machin nan telefòn. Ki stil de peyi sa? Ou nan telefòn. Ki stil nou? Kiyès ki nan lari? Bon, m pral mache pou yo, pou m wè si yo p ap mande m fè foto. M nan lari, yo ta sipoze, sekirite ap bloke moun, sekirite ap bloke moun pou di m fè foto. M nan lari, pa gen moun ki pran ka w, pa konnen, gad polis. Men ou pral wè si polis yo pral fè w bagay. M pral gad si yo gen rekonesans. Wè, wè, yo pa okipe m. Wè bagay la, wè la, m se yon atis wi, polis k ap pase, polis wi. Yo pa fè foto non. On atis m ye. On atis m ye polisye yo. On atis wi. Oh, yo konnen m. Sa ki la poze la? Ah, gen polisye sa ye, vye atis sa ye. Mwen si jwenn moun ki kanpe pou mwen. Respè mesye, respè. Atis ye. On polis sa, polis ki sot salye m nan cheri. Kounye a bon, kounye a m p ap fè foto avèk, m p ap fè foto ankò. Gade on atis. Polis ki sot salye m nan. Polis, yo sa k atis tande, yo sa k atis. Polis ki sot salye m nan cheri. Polis. M pa ka wè atis m nan lari pa fè foto. Mezanmi! Antouka, m atis, m atis nèt tande, m atis, m atis nèt. Ou ekri m, ou jwenn yon nimewo telefòn sou rezo sosyal. Ou ekri m, yo di se ekip manadjè Jerry an, sa w vle. Ou fache, ou li tout atis la sesi, kounye a w bezwen di yo pa ka jwenn li. Sa w kiyès pou te jwenn? Mwen pou te jwenn? Mwen pou te jwenn? Atis la rete kou poul li ye la pou l ponn e pa li k ap vann ze yo ni bouyi yo. Ou pa ka kòmsi mwen k ap ponn ze a, mwen k pou vann li toujou. Ou janm wè poul ap vann ze? Ou janm wè poul ap fè sandwich? Kounye a nou fache, yo Jerry sesi sela, bon li k tout atis sa, bon e sèl Rutshelle ki pou te gen atis, ki te pou gen manadjè, pa ka gen manadjè tou, m wè nou fache, nève, bagay ou te konn jwenn yo ou pa ka jwenn ankò, m ap ponn. M ap ponn, m ap pwodui, e pa mwen k pou vann ze a. E pa mwen k pou ap mache pran mennen ze bouyi, ze bouyi, ze bouyi. Janm wè yon poul ap ze bouyi, ou pa wè nan kalòj li rete y ap ba l manje, y ap pran swen l ap pwodui. Mwen m la pou m pwodui, m pwodui. Epi, kounye a la lè w bezwen pale, lè w bezwen achte pwodui a, w ap jwenn avèk moun k ap jere pwodui a. Kounye a n ap vin ban m presyon, kòmsi sesi sela fò w te jwenn mwen fasilman. Kijan w pa jwenn mwen fasilman sa? Ou konn jwenn atis atè plat? An pou tout jounen ou rele m maten ou jwenn mwen, ou rele m midi ou jwenn mwen, paske kiyès k ap ponn se mwen k ap ponn ze a, mwen pou jwenn ankò? Oh oh! Ou janm wè pye mango nan vann mango? E pa keyi yo keyi mango sou li al vann mango a. Kidonk, ban m, ban m, ban m prèv. Ban m prèv. Enben, enben pa al pran sèl la nan lanmè a non, li pral vann tèt li pou kò l. Ou janm wè lanmè ap vann sèl? Kounye a m ap pwodui, yo di w se ekip management. Yo di ekip management. Kounye a la ou nève, ou fache sou mwen. Enben ekri ou di pou jwenn li non. Ou pa ekri l fasil si se pa manadjè l w ap pale. M pap gen manadjè ou rayi m nan. Atis atis nèt cheri, atis atis nèt. Ou pa wè jan m ye, ou pa wè jan m an atis. Ou pa wè jan m an atis, ekri, ekri ou pral jwenn mwen. Manadjè m pral jwenn. Manadjè pral jwenn, e ponn m ap ponn mwen menm m pa nan vann ze. Ou nan yon lari, ou nan yon lari, ou se atis, pa gen okenn moun ki vin si w pou, ah, atis la ban m fè yon foto avèk ou, yo konble w pou kamera ap sou ou. Yon peyi kòmsi moun yo pa gen okenn ankadreman, gade y ap pase la. Poukisa n pa kanpe moto a n fè yon foto? Sa pase sou machin yo, on kiyès m ye, m se yon atis m ye. Lòt bò, lòt bò, lè yo wè Chris Brown, sa yo fè, moun yo ap kouri. Lapolis ap kenbe yo. Kanpe, nou pa fè foto? Yo di, men, kot, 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 ki stil moun sa? Wè moun, pèp la pa fòme pou yo resevwa atis. Nou pa gen fòmasyon atistik. Se yon atis m ye, gade, pou granmesi m met chemiz sa, pou granmesi m abiye konsa m pran lari, jiska prezan pa gen okenn moun ki mande w fè foto, ou pral wè de gwo sa yo sou moto a la, ou pral wè bagay. Wè, yo pase kòmsi menm sal yo pa sal yo. Kiyès m ye, m se yon atis. Lòt peyi, m pral Etazini pito, m pral nan lòt peyi kòmsi pou yo ban m valè menm jan avèk Chris Brown. Lè Chris Brown pran lari, ou wè moun ap kriye, y ap boule kò atè. Ou konn nan mitan, men, wè, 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 di kote, gad mesye sa nan machin nan telefòn. Ki stil de peyi sa? Ou nan telefòn. Ki stil nou? Kiyès ki nan lari? Bon, m pral mache pou yo, pou m wè si yo p ap mande m fè foto. M nan lari, yo ta sipoze, sekirite ap bloke moun, sekirite ap bloke moun pou di m fè foto. M nan lari, pa gen moun ki pran ka w, pa konnen, gad polis. Men ou pral wè si polis yo pral fè w bagay. M pral gad si yo gen rekonesans. Wè, wè, yo pa okipe m. Wè bagay la? Wè ba, m son atis wi, polis k ap pase. Polis wi. Yo pa fè foto non. On atis m ye. On atis m ye polisye yo. On atis wi. Ah, yo konnen m. Sa ki la poze la? Ah, gen polisye sa ye. Vye atis sa cheri. Mwen si jwenn moun ki kanpe pou mwen. Respè mesye, respè. Atis ye. On polis sa, polis ki sot salye m nan cheri. Kounye a, bon, kounye a m p ap fè foto avèk, m p ap fè foto ankò. Gade on atis. Polis ki sot salye m nan. Antouka, m atis, m atis nèt, tande, m atis, m atis nèt. Ou ekri m, ou jwenn yon nimewo telefòn sou rezo sosyal. Ou ekri m, yo di se ekip manadjè Jerry an, sa w vle. Ou fache, ou li tout atis la, se si, kounye a w bezwen di ou pa ka jwenn li. Sa w, kiyès pou te jwenn? Mwen pou te jwenn? Mwen pou te jwenn? Atis la rete kou poul li ye la pou ponn, e pa li k ap vann ze yo ni bouyi yo. Ou pa ka kòmsi mwen k ap ponn ze a, mwen k pou vann li toujou. Ou janm wè poul ap vann ze? Ou janm wè poul ap fè sandwich? Kounye a nou fache, yo Jerry sesi sela, bon li k tout atis sa, bon e sèl Rutshelle ki pou te gen atis, ki te pou gen manadjè, pa ka gen manadjè tou, m wè nou fache, nève, bagay ou te konn jwenn yo ou pa ka jwenn ankò, m ap ponn, m ap ponn, m ap pwodui, e pa mwen k pou vann ze a, e pa mwen k pou ap mache pran mennen, ze bouyi, ze bouyi, ze bouyi, janm wè yon poul ap ze bouyi, ou pa wè nan kalòj li rete y ap ba l manje, ap pran san l ap pwodui, mwen m la pou m pwodui, m pwodui, Epi, kounye a la, lè w bezwen pale, lè w bezwen achte pwodui a, w ap jwenn avèk moun k ap jere pwodui a. Kounye a l ap vin ban m presyon, kòmsi sesi sela, fò w te jwenn mwen fasilman. Kijan w pa jwenn mwen fasilman sa? Ou konn jwenn atis atè plat? An pou tout jounen ou rele m maten ou jwenn mwen, ou rele m midi ou jwenn mwen, paske kiyès k ap ponn se mwen k ap ponn ze a, mwen pou jwenn ankò? Oh oh! Ou janm wè pye mango nan vann mango? E pa keyi yo keyi mango sou li al vann mango. Kidonk, ban m, ban m, ban m prèv. Ban m prèv. Anben, enben pa al pran sèl la nan lanmè a non, li pral vann tèt li pou kò l. Ou janm wè lanmè ap vann sèl? Kounye a m ap pwodui, yo di w se ekip management. Yo di ekip management. Kounye a la ou nève, ou fache sou mwen. Enben ekri ou di pou jwenn li non. Ou pa ekri l fasil si se pa manadjè l w ap pale. M p ap gen manadjè, ou rayi m. Atis, atis nèt cheri, atis, atis nèt. Ou pa wè jan m ye, ou pa wè jan m an atis. Ou pa jwenn mwen atis, ekri, ekri ou pral jwenn mwen. Manadjè pral jwenn. Manadjè pral jwenn, e ponn m ap ponn, mwen menm m pa nan vann ze. Antouka, m atis, m atis nèt, tande, m atis, m atis nèt. Ou ekri m, ou jwenn yon nimewo telefòn sou rezo sosyal. Ou ekri m, yo di se ekip manadjè Jerry an, sa w vle. Ou fache, ou li tout atis la, se si, kounye a w bezwen di ou pa ka jwenn li. Sa w, kiyès pou te jwenn? Mwen pou te jwenn? Mwen pou te jwenn? Atis la rete kou poul li ye la pou ponn, e pa li k ap vann ze yo ni bouyi yo. Ou pa ka kòmsi mwen k ap ponn ze a, mwen k pou vann li toujou. Ou janm wè poul ap vann ze? Ou janm wè poul ap fè sandwich? Kounye a nou fache, yo Jerry sesi sela, bon li k tout atis sa, bon e sèl Rutshelle ki pou te gen atis, ki te pou gen manadjè, pa ka gen manadjè tou, m wè nou fache, nève, bagay ou te konn jwenn yo, ou pa ka jwenn ankò, m ap ponn, m ap ponn, m ap pwodui, e pa mwen k pou vann ze a, e pa mwen k pou ap mache pran mennen, ze bouyi, ze bouyi, ze bouyi, janm wè yon poul ap ze bouyi, ou pa wè nan kalòj li rete y ap ba l manje, ap pran san l ap pwodui, mwen m la pou m pwodui, m pwodui, Epi, kounye a la, lè w bezwen pale, lè w bezwen achte pwodui a, w ap jwenn avèk moun k ap jere pwodui a. Kounye a l ap vin ban m presyon, kòmsi sesi sela, fò w te jwenn mwen fasilman. Kijan w pa jwenn mwen fasilman sa? Ou konn jwenn atis atè plat? An pou tout jounen ou rele m maten ou jwenn mwen, ou rele m midi ou jwenn mwen, paske kiyès k ap ponn se mwen k ap ponn ze a, mwen pou jwenn ankò? Oh oh! Ou janm wè pye mango nan vann mango? E pa keyi yo keyi mango sou li al vann mango. Kidonk, ban m, ban m, ban m prèv. Ban m prèv. Anben, enben pa al pran sèl la nan lanmè a non, li pral vann tèt li pou kò l. Ou janm wè lanmè ap vann sèl? Kounye a m ap pwodui, yo di w se ekip management. Yo di ekip management. Kounye a la ou nève, ou fache sou mwen. Enben ekri ou di pou jwenn li non. Ou pa ekri l fasil si se pa manadjè l w ap pale. M p ap gen manadjè, ou rayi m. Atis, atis nèt cheri, atis, atis nèt. Ou pa wè jan m ye, ou pa wè jan m an atis. Ou pa jwenn mwen atis, ekri, ekri ou pral jwenn mwen. Manadjè pral jwenn. Manadjè pral jwenn, e ponn m ap ponn, mwen menm m pa nan vann ze.